Relasyon long distans. Mwen pral ban nou 5 ti bagay ke nou ka fè pou kapab rete konekte ansanm avèk moun ou avè l lan. M ap tou di w kouraj e pèseverans, paske long distans pa fèt pou tout moun e li pa fasil. E mwen konnen anpil nan nou se gade nou gade nou wè nou tonbe nan yon relasyon long distans pou yon rezon pou yon lòt, moun ke nou renmen ap viv nan yon lòt peyi, nan yon lòt state, nan yon lòt zòn, nan yon lòt city, nou oblije. Nimewo 1, kominikasyon. Nou tout konnen kominikasyon se kle nan tout relasyon, men nan long distans li pi enpòtan toujou. So toujou kominike ansanm avèk moun nan. Si pou mete yon tan de kote pou kapab mete l disponib pou pale ansanm avè l, li sipoze fèt chak jou. Nimewo 2, fè l patisipe nan aktivite w, tankou ou pral shopping, ou al nan mall lan, ou soti, ou pran nan lari, rele l nan video call, oubyen menm si w pa rele l menm moman, fè yon ti videyo pou voye ba li aprè pou montre l kisa ou t ap fè, ki aktivite ou t ap pran. Sa ap fè l santi ke li la, li pwòch ou, li antre nan aktivite pa w. Nimewo 3, se voye foto, voye videyo, voye nude. E m ap di ke gen anpil danje nan voye nude lan. So, itilize disèneman w pou konnen a ki moun ke w ap voye l. Si w poko janm rankontre moun sa, ou pa gen anpil tan ansanm avèk moun sa, m ap di w, pa voye. Men, nan yon relasyon a long tèm, sa nesesè. Tiz li, chame l, fè l sonje sa k ap vin jwenn li oubyen sa k ap ret tann li. E sa pa senpleman pou fi. Gason, ou sipoze ka tiz, chame moun pa w la tou. Nimewo 4, se fè jwèt ansanm. Al sou Google, w ap jwenn yon pakèt jwèt ki fèt pou moun ki a distans. M sonje gen yon jwèt ke w ka fè, ou poze moun nan kesyon ou panse l ta sipoze konnen de ou. Si l pa konnen, l ap retire yon vètman, l ap retire yon pati, yon bagay ki sou li. Jiskaske, si l pa konnen anpil, l ap ret toutouni. Gen jwèt tou, ou ka fè moun nan pran yon chat. So, gen diferan jwèt ke ou ka jwe, al sou Google, n ap jwenn yo. So, mete yon moman disponib pou nou kapab fè jwèt ansanm oubyen gade yon movie ansanm. Pase yon moman menm si l a distans, al nan dine ansanm. Nimewo 5, se fè efò pou nou kapab wè souvan. E lè nou wè, eseye pou nou fè tout sa nou konnen pou nou pa gen kont, pou nou jwi de chak segonn ke nou pase bò kote lòt. E jwi de tout sa ke nou te anvi fè a lòt. Ok? So, se 5 sa yo mwen te genyen, ajoute rès yo, di m nan comment lan kòman ke nou pote plezi, nou rete konekte nan relasyon long distans pa nou an. Ok?.